Bonjou e bonswa moun mwen yo, sa gen anpil tan nou pa wè m sou chanèl la. Jodi a, liv sa n ap gade la, se yon zanmi m ki fè m kado l, li rele Wilner Pierre. Ok, n ap gade non l sou liv la. Mèsi anpil pou liv sa ou fè m kado a. Epi, depi lè l fè m kado liv la, m pa janm chante ladan l. Jodi a m di, poukisa pou m pa chante yon ti chante pou nou? M gen lontan m pa fè videyo. Epi, m pa janm anvi fè videyo. Epi jodi a m di bon m fè yon ti videyo, ok? Bon m chante 27 fransè, Adoration et louange. Ok, nan chant d'espérance lan. M panse gen anpil moun ki konn chante sa. Li di, Dieu fort et grand, tu vois toute ma vie. Nou konnen Bondye gran anpil, pa vre? E li fò. E m ap chante l, 27. An nou chante ansanm. Si m pèdi vwa, nou konnen vwa m pa tèlman bon. Depi lè m brile a, li fè efè sou vwa m, m pa vrèman ka chante. Men m toujou anvi chante. An nou ale. Dieu fort et grand, tu vois toute ma vie, tu m'as connu, tu m'as sondé des cieux. Où puis-je fuir ta science infinie? Éternel roi, tu me suis en tout lieu. Où puis-je fuir ta science infinie? Éternel roi, tu me suis en tout lieu. Soit que je marche ou bien que je m'arrête, voici Seigneur, tu te tiens près de moi. Et pour parler, quand ma langue s'apprête, tout mon dessein est déjà devant toi. Et pour parler, quand ma langue s'apprête, tout mon dessein est déjà devant toi. Vivant ou mort, dans les cieux, sur la terre, ceint de lumière ou ceint d'obscurité, partout ta main peut me saisir, ô Père, partout sur moi ton œil est arrêté. Partout ta main peut me saisir, ô Père, partout sur moi ton œil est arrêté. Que ta pensée est donc mystérieuse, je n'en saurais mesurer la hauteur. À mes regards, ton œuvre est merveilleuse et confondu, j'adore ta grandeur. À mes regards, ton œuvre est merveilleuse et confondu, j'adore ta grandeur. Connaître, ô Dieu, ton amour, ta puissance, sur mon sentier, voir briller ta splendeur. Fonder sur toi toute mon espérance, sont les seuls biens que désire mon cœur. Fonder sur toi toute mon espérance, sont les seuls biens que désire mon cœur. Amen! M pa konn si m te byen chante. M gentan bouke. Gòj mwen gentan fè mal. Ok. M panse se te videyo sa wi. Videyo a pa p long. Paske m te jis vle fè yon bagay. M te jis vle chante. M te jis vle itilize liv la. Paske gwo liv chant d'espérance lakay ou, m te ka di w se yon distraksyon pou pase strès. Mwen menm dèfwa nou konnen m se yon moun ki souvan strese, ou konprann? Kounye a m pa strese ankò paske mwen se e gwo m ap gwo. E gwo m ap gwo sèlman. Nou ka gentan remake sa, ok? Fò m ta tounen dèyè pou nou ta wè gwosè m nan rad sa. Fò m ta tounen dèyè men m p ap montre nou. nou pral joure m. M vin tèlman gwo, m pa konn si se strès, m pa konn si se travay anpil, m pa konnen, men je suis gros, oubyen je suis grosse. Nou konnen m pap pa ban nou yon ti blag. M ale, n ap wè nan yon pwochen videyo, se te sè nou Rose. Bye!.